Byenvini ak nouvo videyo sa ke m pote pou nou. Nan okazyon sa, m pral montre w kijan w kapab transfere tout SMS mennaj ou pral resevwa sou telefòn li sou email pa w. Pou kòmanse, n ap bezwen yon aplikasyon ki rele SMS a 1000. Pou nou telechaje l, nou prale sou Play Store. N ap pral ekri non aplikasyon an ki se SMS a 1000. N ap klike. Epi n ap wè aplikasyon an gentan monte, n ap klike sou enstale. N ap kite aplikasyon an ap enstale, e pandan l ap enstale a, m ap pwofite envite w pou w abòne ak chanèl la si w poko fè sa. E si w gentan fè sa, m ap di w mèsi anpil paske w sipòte nou. Aplikasyon an ap enstale, n ap kite l mache. Otomatikman l fin enstale, n ap klike sou ouvri. Lè n fin monte sou aplikasyon an, n ap gade anba, n ap klike sou kote t make pwochen an. Epi n ap klike sou pwochen ankò. N ap klike sou aksepte pou n aksepte kondisyon aplikasyon an. Epi lè n rive la, l ap mande nou yon email oubyen yon nimewo telefòn. Si w met yon email, l ap transfere SMS mennaj ou an pral resevwa sou email lan ba ou. Si w met yon nimewo telefòn, l ap transfere l sou nimewo telefòn lan ba ou. Men m ap pi konseye w met email lan paske l ap pi bon pou ou. Nan ka pa m nan, m ap met yon email. N ap klike sou email lan, epi n ap gade anba kote nou wè ti V a, n ap klike sou li. Epi n ap klike sou dakò. N ap klike sou otorize. L al mande nou pou n fè yon tès, sa vle di l ap eseye èske tout bagay mache. L ap voye yon email ba nou pou l fè konnen ke n ap ka resevwa SMS yo. Donk mwen menm m p ap fè tès lan, m ap klike sou anile. Otomatikman n rive la, tout bagay gentan oke. Nenpòt SMS moun nan t ap resevwa, y ap voye l ba nou pa email. Nou poko ka mete fen ak videyo a, paske m sipoze montre w kijan pou enpeche aplikasyon voye notifikasyon sou telefòn moun nan, yon fason pou moun nan pa dekouvri ke w ap veye l. Donk, pou n fè sa, n ap prale nan paramèt telefòn nan. N ap chèche paramèt. N ap klike nan paramèt. N ap pral chèche aplikasyon e notifikasyon. Sa pral depann de jan meni telefòn ou an parèt lan. W ap chèche kote t make notifikasyon e aplikasyon. Epi nou prale nan transmetteur de SMS ki se aplikasyon an, n ap klike sou li. Epi n ap klike nan notifikasyon, n ap dezaktive l. Yon fason pou aplikasyon an pa voye pyès notifikasyon ba moun nan pou l pa konnen ke w met aplikasyon an sou telefòn li. M ap raple w pou w fè sa, se pa sou telefòn ou an w ap enstale aplikasyon an, se sou telefòn moun nan w ap enstale aplikasyon an. Kounye a la pou m ka pwouve w ke sa m fè a mache ak 100 pou 100, m pral pran yon lòt telefòn, m ap ekri yon SMS, m ap voye sou telefòn moun nan. Apre sa w ap wè otomatikman y ap transfere l ban mwen pa email mwen. N ap gade lè a, m gentan voye SMS lan sou telefòn nan. N ap monte sou li pou n al gade l. W ap wè la moun nan di m hello 3 fwa. M ap tounen. Epi kounye a m pral monte sou email ke m te mete a sou aplikasyon an pou m ka wè, pou m ka montre nou ke yo gentan transfere mesaj lan ban mwen. Lè m monte la, n ap wè aplikasyon an gentan transfere mesaj lan ban mwen. Yo voye mesaj lan ki se hello, yo ban m dat lan, yo ban m lè moun nan voye mesaj lan. E yo menm ban m nimewo a. Donk sa te fè m plezi pou m te pot videyo sa a pou ou. Pa bliye abòne ak chanèl lan si w potko fè sa, e si w te fè sa deja m ap remèsye w anpil paske chak fwa m wè yon grenn abòne monte, sa fè m anpil plezi. Pa bliye kite yon like nan videyo a pou w ka ankouraje m e pou YouTube ka montre plis moun li. Kite yon kòmantè si w ta vle m pot yon videyo pou ou. E si w ta jis vle anvi remèsye m pou videyo a m fè pote pou ou an. Pa bliye kite yon kòmantè. A la pwochèn, tchaw tchaw.